Hello guys, bonjou, bonswa, depandaman de lè w ap gade videyo sa. Nou an dirèk depi plas Katedral nan vil Pòdepè, nan dènye jou klas egzamen ofisyèl ENS 4 nan vil Pòdepè. Ebyen, Bèl Enfo Media deja sou plas pou ke yo fè w viv kòman sa ye. Kameramann, ann mache, ann gade kòman sa ye. Medam, bonswa, e kòman nou ye? Nou pa bezwen nan kouri, nou pa bezwen kouri. Kòman ou ye? Retire sa nan bouch ou ka fè ti pale avè m. Retire nan bouch ou. Bonswa, kòman ou ye? Kòman egzamen an te ye pou ou? Kenbe mikwo a byen. Kòman egzamen an te ye pou ou? Ou pa bezwen timid, pa bezwen timid. Tèt frèt, tèt frèt, paske se yon medya, ok, se Bèl Enfo Media, ou mèt alèz. Nou wè ke ou vrèman timid, ouvè kò w. Ou sot konpoze jodi an, se dènye jou an. Kòman egzamen an te ye pou ou nan dènye jou sa? Èske ou te byen konpoze? Èske w ap reyisi? Wi, m te byen konpoze, m ap reyisi. W ap reyisi. Non pa w se kòman? Non pa m se Franchina. Kòman w rele? Franchina. E mete mikwo a byen pou ke w ka pale. Franchina. Franchina. Ki kote w lekòl, Franchina? Sen Franswa de Sal. Sen Franswa de Sal. Dakò. Mil mèsi. M espere ke w ap pase yon trè bòn sware kanmenm. Dakò, menm. Ouvè kò w, pa byen timid. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Yes, yes, yes. E n ap mache, n ap mache, n ap mache. N ap gade, jan n ap gade a la. Yes, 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 ok. E nou jwenn yon bon flannè, bon flannè. Eskize, nou jwenn yon bon flannè. N ap gade a la. Frè m, di m non, kòman w ye, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, nèt. Tout bagay, kenbe mikwo a pi pre. Tout bagay anfòm. Anfòm. Kòman egzamen an te ye pou jodi a? Bon, pou mwen egzamen an jodi a pa parèt difisil paske mwen m byen konpoze jodi a. Ou byen konpoze, sa vle di ke w ap reyisi kanmenm? Wi, kanmenm. Kanmenm. 950 pwen, Bwa Kale! Bwa Kale! Non pa w, non pa w, non pa w, se kòman? Non pa m se Petchini. Petchini? Ya. Oh, Petchini, kote w lekòl? M lekòl, kolèj Sen Franswa de Sal. Bon bagay, respè pou ou frè m. Enben ok. Yes. Kale kò w. Kòman w ye frè m? Elevens Polycarpe. Non, kòman ou ye? Anfòm. E tout bagay anfòm? Kòman jodi a te ye pou ou menm? Kòman dènye jou a te ye pou ou? Dènye jou a, byen, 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 byen pase. Byen pase? Byen pase. E èske w ap reyisi? Konbyen pwen w ka fè menm? Bon ou pa, byen pase. Byen pase. Byen pase. Kote w lekòl? Kolèj Min Joseph Alexis. Bon bagay, respè pou ou men. Ou pa timid non apa. Bon bagay. E li li ye? Bon bagay cheri. E li li ye? Ann ale, kameramann nou ann ale. Donk jan n ap gade a la, medam mesye, nou an dirèk depi plas katedral nan vil Pòdepè. Anpil tansyon sou plas sa, jan n ap gade a, anpil tansyon. Anpil tansyon, n ap gade elèv yo. Bon, ou prè, ou prè frè m, ou prè? W ap ban m de ti mo? W ap ban m de ti mo, ann ale, ann ale. Yo, on resan ou ye, on resan tankou ou pa ka nan kesyon timid. Kenbe, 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 non, kenbe. Kòman w ye, kòman w ye frè m? Ah, m anfòm, m anfòm. Sa k genyen menm, tout bagay anfòm? Ah, tout bagay anfòm, m fin konpoze, m prè pou m reyisi, rezilta pou m ap tann, rezilta m ap tann. Waw, konbyen, yo, di m konbyen pwen menm ou ka fè menm? Mwen m konpoze pou 1000 pwen. Oh, sa vle di ke w ap fè 1000 pwen pou reyisi. Ya, 1000 pwen. Non pa w menm? Non pa m se Estime Frantly. Oh, yo, ou kraze cho a nan menm menm. Byen rapid, yon sèl kout kle. Gade koze, gade koze. Nan ki lise w lekòl, byen ke nou wè. Lise Katilin Gilbo. E li li ye? Pòdepè. W ap byen pase, byen fè l. Byen pase. E kisa w ap swete pou leta, e pa egzanp, e de jan w wè peyi a menm? Ki konsèy ou ka bay leta menm pou sitiyasyon peyi a jodi an? Mesaj mwen ta bay leta, sof ke tout elèv sa yo mwen k ap tèmine a, men m ta renmen pou yo, lè yo fin tèmine, pou yo pa rete chita, jis kreye yon fason pou tout elèv jwenn travay aprè, pou yo tire sa yo k ap pi diferan. Dakò, respè pou ou frè m. Byen rapid. Bon bagay. Brother pa m, kòman w ye menn? Sa k ap fèt brother? Anfòm, anfòm, anfòm. Tout bagay anfòm? Yeah, m ap sa, avan m pale, m ap salye Mitoven ki anfas mwen. Yeah, bon bagay cheri. Nou lekòl ki tèt chale ansanm. Ok, pa gen pwoblèm frè m. Tout bagay anfòm. Anfòm, anfòm. Ou pa pè, ou pa timid? M pa timid. Non pa w se kòman? Non pa m se Marco. Marco, Marco, jodi an se dènye jou egzamen an. Sa vle di ke ou sot brile, ok, ou sot fini avèk yon etap nan vi w. E etap sa a, pou ou menm, se kisa ou konprann de li menm? Èske ou fyè de li oubyen ou pa fyè de li? Bon, pou mwen, m fyè, m fyè, paske paran nou fè efò pou nou, pou nou rive jodi a, pou nou nan nivo sa nou ye a. Anvan, m ap remèsye manman m avèk papa m ki mete m la jodi a, ansanm avèk direktè lekòl la, Mèt Inès Polycarpe. E si w bezwen vwè yon timoun ou enskri yon timoun ou tou, pa bliye Maranatha cheri, Maranatha, la pou enskri timoun ou. Ebyen ok. Yes, non pa w se kòman? Marco. Marco. Yeah. Marco, èske si ke ou kapab, èske ou ka evalye konbyen pwen w ap fè pou w ta reyisi? Bon, m pa ka di kantite pwen m ap fè, men yo. Nou dwe fè 950 pou nou reyisi. Yeah. Sa vle di ke w ap depase 950 lan. Bon, mwen menm m pa ale pou m loreya mwen menm. M pa ale pou m loreya, men depi m pase. Depi w fè pa w la. Depi m pase. Bon bagay, m alèz. Bon bagay, respè. Respè pou ou. Ouvè kò. Yeah. Yes, kale kò, ouvè kò, yes. Èske w kontan? Eli, mesye, mete m nan mitan, mete m nan mitan. Mete m nan mitan, bon bagay. Bon bagay. Bito, Bito, je kamera. Donk, brother, jodi an se dènye jou egzamen an. Ou tou di l. Ou sot fè 4 jou ap konpoze. Kòman egzamen an te ye pou ou? Èske w byen konpoze? Èske w ap reyisi? Si se sa k rele egzamen leta sa, sa se yon bank. Yon bank. Bon, soti la. Monchè, si gen pou reyisi, se loreya m ap loreya. M reyisi deja. Ok, si w ap loreya, di nou konbyen pwen ou ka fè? Konbyen pwen m ap fè? Konbyen pwen ou ka fè? 1350. 1350, sa vle di ke w ap loreya. 1350. Èske w tande, èske nou tande le pèp? Misye ap loreya 1350. Nan ki misyon lekòl? 1350 pwen. Tertulien Guilbaud. Tertulien Guilbaud. Donk non pa w se kòman? Fragélus Steph. Mesye, mesye, nou pa pale, mesye. Gentleman nou ye, mesye. Ah, gentleman. Non pa w, brother, se kòman, hein? Fauchon Mario. Hein, fò sa avanse la, dekwa pou nou kapab pran pi byen. Non pa w se kòman? Fauchon Mario. Mario? Yeah. Mario, èske ou te byen konpoze maten an menm? Bon, pou maten an, m pa ka di totalman, men pou apremidi a. Donk, jiskaprezan, Mario, tout bagay ok. Tout bagay ok. Men èske w ap reyisi kanmenm, Mario? Bon, ak Jezi, m kwè sa posib. Bon bagay, respè pou Mario. Dakò, mèsi. Yes.